Jodi a la mwen nan yon salon bote avèk le madanm. Rèd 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 mèt la. Sa k bèl la wè lè w gen lajan, lajan rele pouvwa. M di jodi a la pa resevwa okenn kliyan nan salon an la paske madanm mwen gen pou l antre. Nan sa m ye la m pa ka fè bak non gason. Ou pa konprann non. M di madanm mwen gen pou l antre, le madanm genyen pou l vin fè lezong. M di pa pran okenn kliyan jodi a la. E dam sa nou wè k ap fè zong madanm mwen la, brezilyèn sa, sa vle di s on moun la, li mèt fè tout rès mwa la, l p ap travay ankò paske m ap peye l. M p ap peye l kòb li fè zong nan non, men mwen menm m ap ba l lajan. Si l byen travay wi, si l pa byen travay m ap sèlman ba l ti kòb ke l vo a. Men, si l byen travay, m ap tou mèt fèmen salon an cheri, al repoze w, al dòmi paske lajan, lajan rele pouvwa. M di jodi a la, madanm mwen gen pou l antre, pa resevwa okenn kliyan, pa resevwa kliyan paske se madanm Yvenchy k ap vin fè lezong. Fèt ou konnen lè w gen madanm fòk ou ka depanse pou li. Wè wè, men misye pale pawòl la. Wè la, m nan 5, la m nan 50 etay anlè a la, nan 50 etay. Sa vle di la, nou pa ba menm, nou tou pre ak Jezi Kris. Rete! M di fanm sa la, wè nan salon bote sa la pa resevwa okenn kliyan paske Yvenchy ap vini avèk le madanm. Oh le madanm de sa. Ou pa konprann non. M di pa resevwa kliyan. Se pa djòlè m ap fè, mwen menm m pa konn pale met la. Si n ap gade, si n ap gade, pa gen kliyan, sa vle di m di jodi a la, pa resevwa, pa resevwa. Men m ap montre nou wi, pa resevwa. Pa resevwa paske madanm Yvenchy ap antre. Kibò? Pou madanm pa m ap vin fè zong li pou lòt moun ap antre? Non. Ou pa konprann. M di pa, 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 pa resevwa. Pa resevwa, men ni. Pa resevwa. M prè pou m peye. Ti kòb nou konn fè pou jounen an, ti kòb nou konn fè pou jounen an, m ap peye l. M ap peye l. Epi, m ap bay dam nan lajan. M ap bay dam nan lajan pou rès mwa a. M ap di, cheri, ou mèt chita, pran plezi w pandan tout rès mwa la a, paske Yvenchy antre nan salon an ak madanm ni. Depi w tande m antre, frè. Depi w tande m antre, se kè kontan m vin mete paske m ap peye. Hola. M ap peye essa mulher da hora. É o melhor que tá tem aqui no Pouso Alegre, né? M di m ap peye, m ap peye anpil lajan. M ap peye paske depi w tande se mwen ki vini, m ap peye anpil kòb. Pran plezi w cheri. Depi w wè l byen fè zong madanm mwen la, wè m pral chita. Depi w wè l byen fè zong madanm mwen, m ap peye l lajan pou rès mwa nèt. Pou l chita pran plezi l, byen manje, byen bwè a mari l. Le madanm de sa. Baby mwen ap ekri. Ak kiyès w ap ekri la? Ah ok, se pa ekri l ap ekri la. Se nèg ki jalou. M ka goumen avè w la nan salon moun yo, wa konprann. Antouka mezanmi, lè zong nan fin fèt la, m ap ban nou rezilta a. Si m bay manzè kòb pou rès mwa, m ap fè nou konnen. E mwen menm se konsa m ye. M pa konn pale met la. Lè m di m ka fè, se fè m fè. Wa konprann non. Sa vle di madanm pa m ap antre yon kote pou gen lòt kliyan k vin la. Kibò? Non. E fou fou menm. Pa ka gen lòt kliyan. Se mwen k la. Sa vle di m achte jounen an e m ap achte rès mwa tou.